Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja m swete ke nou anfòm. Jodi a ankò nou vin fè yon nouvo videyo. Men videyo sa a, li se yon videyo espesyal. Mwen di espesyal se paske yon moun yon fwa ki te poze m kesyon, e poukisa mwen chwazi pale sèlman de Mercado Libre e mwen pa pale de store mwen oubyen e sit web mwen. E jodi a m pral di nou poukisa mwen pale de Mercado Libre ki se yon marketplace e m pa pale de store mwen. E ki avantaj ke mwen jwenn ladann e mwen chwazi plis pale de li. M pa pale sèlman de Mercado Libre, e tou mwen pale de anpil lòt marketplace, ok. Jodi a m pral pale nou e ki diferans ki genyen lè w ap vann sou yon marketplace e lè w ap vann sou yon store. E lè m di store, yon store ki pèsonèl, ok. Premyèman, mwen vle eseye reponn rapidman oubyen defini rapidman kisa ki yon store. Ok, yon store e se yon tienda oubyen yon lye kote ke ou kapab fè biznis oubyen yon lye komèsyal. Ok, se sa ki yon store. Pou sa nou kapab pran egzanp e yon makèt tankou Ayiti, nou pale souvan de Delimat ki se yon store, e nou kapab pran e yon boutik lakay, bò lakay ou, e ke nan peyi Chili yo rele yo almacén, e nou konsidere sa yo kòm store. E tou mezanmi, avèk kesyon teknoloji a, pa bliye ke nou nan fè teknoloji, e genyen store an liy. Se menm sa w wè de fason fizik la, e se li menm tou ki la de fason virtyèl. Sèlman lòt la ki se fizik la, se sa ou menm ou ka leve yon bon maten, ou ale bale devan e biznis ou, e ou voye ti dlo, e ou siye, epi ou chita, w ap resevwa moun k ap vin achte. Se sa ou fè chak jou, ou menm ki gen yon biznis oubyen yon store w ap vann de fason fizik. Men ou menm k ap fè store de fason virtyèl oubyen online, e se prèske menm travay la ke w fè, men ou fè l devan òdinatè w. Tankou m leve maten an la, mwen siye devan, mwen siye biwo mwen, mwen pran souri mwen, epi e m kòmanse ap gade moun ki ekri m, ok, se moun ki vin wè m de fason virtyèl, yo ekri m, epi m kòmanse reponn kesyon yo, epi mwen vann, epi mwen enprime etikèt yo, mwen mete sou pwodui m, epi mwen pote ale. Se prèske menm travay la w fè, men ou fè l sou konpitè w de fason virtyèl, epi ou pot pwodui a ale nan lapòs kote ou afilye pou resevwa pwodui w yo. Se sa ki yon store virtyèl. Kounye a la, kisa ki marketplace la? Marketplace, mezanmi, se bagay moman an. Kote ke anpil moun e ki gen store santi yo gen pwoblèm lè ke yo pale de marketplace. E lèse m di w ke se yon sant komèsyal virtyèl. Ok? Lè m pale de sant komèsyal virtyèl, m ka di yon lòt mo ki se yon mall virtyèl. Kote ke ladann ou kapab al lwe yon espas epi ou mete pwodui w epi ou kòmanse vann. An nou fè w wè pi klè sa ke mwen vle di w la. Pa egzanp, jodi a la a, mwen vle fè yon biznis, men mwen pa gen lokal, men nan mall sa ki anfas mwen an, bon m al gade èske gen espas pou ke mwen lwe pou ke mwen fè biznis mwen an. E lè m rive, m gade, mwen jwenn espas epi mwen lwe yon espas nan yon mall kote gen anpil lòt moun ki vin vann pwodui tou, ki diferan a pwodui pa m nan k ap vann. Epi mwen menm, mwen chita, mwen met pwodui m e tout moun antre, y ap mache e jiskaske yo rive nan zòn pa m nan, yo jwenn sa yo bezwen an epi y ale. Se sa k mall la. Mall la, li resevwa anpil moun ki vin chèche anpil pwodui oubyen k ap vin gade, epi jiskaske yo tonbe sou sa yo bezwen an, pami yo, mwen menm, m ap la tou, yo ka tonbe sou mwen. Ki avantaj ki genyen lè w ap vann nan yon mall? Youn nan avantaj ki genyen lè w ap vann nan yon mall, E ou pa gen pou netwaye mall la. Mall la gen moun yo anplwaye espesyal ki pou netwaye mall la. Mwen sèlman, m ap sèlman jere ti pati pa m nan sèlman, men tout devan, k ap kote moun ap pase devan e biznis pa m nan, m pa gen pou m netwaye l. Dizon se ansanm de moun k ap jere mall la ki pou netwaye l. Ok. Adrès. Èske m sipoze gen yon adrès? Non, m pa sipoze gen yon adrès paske mall la deja gen pwòp adrès li, men anndan mall la, m gen lokal pa m ladan l. Donk, ki vle di, tout bèlte yo gen pou fè a, se moun ki responsab mall la ki pou fè bèlte devan an, fè mete gwo pankart di anndan mall sa, gen Samtop, gen Digicel, gen Natcom, m pran egzanp sa yo. Donk, se sa ki avantaj nan mall la. Sèlman, mwen m vin met pwodui m, m pa bezwen konn anyen ankò. Ok. Èske moun ap plis antre anndan mall ke vin nan boutik mwen an? Wi, ap gen plis moun ki antre nan mall ke boutik. Paske mall la, li pa sèlman gen yon sèl boutik, li gen yon kantite de boutik ke m pa ka kontwole. Ok. Gen plis moun k ap frekante mall, tandike store m nan, se si moun nan konnen m, l ap vin achte ladan l. Sa fè mwen menm pèsonèlman, mwen chita m ap pale de Marketplace ki se yon mall vityèl kote ke anpil moun ap toujou antre anndan vin achte. Pandan y ap achte anndan nan, y ap mache, y ap vire sou òdinatè yo, epi yo ka tonbe sou mwen, epi mwen menm m tou di ou men pwodui pa m yo, èske ou pa ta renmen pran youn? E sa pral depan jan ke mwen byen ranje pwodui m nan, ou pa ka antre pou gade pou pa achte youn. Jodi a la, m panse ke mwen klè pou m di w men rezon fè mwen menm, mwen fè politik pa m pa twò fè bri pou store ke mwen genyen paske yo pa twò konnen m. Men lè m mete store m nan sou Mercado Libre oubyen mwen mete l sou Facebook, ebyen lè ou menm ou antre ou vin achte sou Facebook, ou vin chèche pwodui, ou gon pi chans pou tonbe sou pwodui pa m nan. Lè w antre sou Mercado Libre, ou antre sou Falabella, ou antre sou eBay, ou antre sou Amazon, ou antre sou Linio, sa se yon sanm de mall vityèl. Donk ou kapab mete pwodui w epi ou fè moun wè w pi rapid e y ap plis fè w konfyans. Paske lè yon moun antre sou eBay, Amazon, ou achte Mercado Libre, ou achte Falabella, ou achte, epi ou fè mall la konfyans. Paske si mall la pa t serye, ebyen l pa t ap met pwodui moun sa yo sou paj li a. Ebyen, majorite moun yo, mwen menm pèsonèlman, m fè mall vityèl sa yo plis konfyans ke yon store. Kote m ka gen pwoblèm a yon store, m gen dwa fè yon reklamo ki se yon plent pou m di pwodui sa pa bon, wè moun nan gen dwa pran bon tan pou l reponn mwen. Tandike lè m antre nan mall vityèl la ki se Mercado Libre, eBay, Amazon, mwen di ke pwodui sa ke m achte a l pa bon, rapidman, mall vityèl sa a, y ap tou prè pou yo remèt mwen kòb ke mwen te achte a. Se rezon ke mwen menm, mwen plis souvan pale de Mercado Libre ke mwen k ap viv Etazini. Petèt w ap pale de eBay, w ap pale de Amazon, mwen k ap viv Lafrans tou, w ap pale de Amazon tou, e Chili tou, Amazon fèk parèt tou. Donk, anpil nan nou tou pral kounye a, mwen menm tou m gen pou m fè yon ti pale de li tou pou m di w sa se stil de biznis ke mwen plis renmen fè olye ke mwen plis pale de store mwen. Donk, si w ta renmen fè yon ti acha sou store m nan, nou pa gen pwoblèm. M ka toujou kite link lan pou ou anba nan deskripsyon. Antre, achte san pwoblèm. Men ou menm ki vle fè biznis plis, ale vann sou youn nan marketplace sa yo m pral montre w yo la. M ap mete yo la pou ou, tout marketplace ke mwen menm mwen konnen, ou menm si w konn youn tou ki serye, ke anpil moun kapab fè konfyans, ebyen mete l nan kòmantè a, di m sa se yon marketplace tou, e apa de Facebook, Mercado Libre, Amazon, eBay, fè nou konnen youn, epi nou menm tou n ap byen kontan aprann pou nou di wi, gen youn ankò ke nou kapab fè konfyans pou ke nou kòmanse biznis nou an. Alò mezanmi, si w gen nenpòt kesyon w gen pou poze nou, n ap reponn e nou disponib. E n ap di w tou, pa bliye, ou renmen travay ke n ap fè a, abòne avèk nou. E pa bliye lè w fin abòne, klike sou ti klòch la. E konsa, nenpòt videyo ke nou gen pou n lage, w ap premye moun k ap resevwa li. Tchaw!